sab nan bokit. M voye gravye, granblè anlè. Mwen menm kòm yon fanm pou m fè yon vye kay. Kounye a pou Jovenel ranje kò l, pou Jovenel voye vin brize nou konsa. Pou Jovenel vin brize nou konsa. Yo touye pitit mwen Gregory Saint-Hilaire Nòtrejou. Yo voye m vin al fè antèman. Se pa anyen yo remèt nou. Yo di y ap peye kay pou nou. Yo pa peye okenn kay. Yo pa fè anyen pou nou. Yo fè nou retounen ankò pou nou vin chita nan Vilaj de Dye ankò. Jovenel mechan! Li mechan! Li mechan! Kounye a la m grangou m pa ka manje. Depi yè m chita la. Yè swa anba galeri kay yon moun mwen dòmi. Sa vle di jan w ap pale la ou viktim ankò yon lòt fwa aprè Gregory Saint-Hilaire? Aprè Gregory Saint-Hilaire, m pa viktim isi a. M viktim kanmenm men m pa viktim isi a. M pa viktim Pòtoprens. Men se mechan Jovenel mechan. Li mechan li ka di yon bagay. Li gen nan kèk bagay yo li ka di e li ka di yo vre. Se espre l fè l mechan. Bay m pa ta gen yon potorik gason konsa. Pou n mouri nan kondisyon sa. Epi lè fini kounye a la, pou n ap gade m nan je, pou n ap joure Vilaj de Dye, Vilaj de Dye pa bon. E Vilaj de Dye gen bon grenn ladan l toujou. Vilaj de Dye gen moun ladan l ki rele moun toujou. E nou pa ka mete tout moun ansanm. E tout sa k ap fè yo, Jovenel konnen yo. Paske se lajan l k ap pase anba k ap fè sa y ap fè a. Li pa t bezwen te di sa. Mwen menm men kounye a depi yè m vini pou m rantre lakay mwen, pou m vin chache yon vye rad pou m lave pou m mete sou mwen, m pa kapab. M sot fè antèman Gregory. Depi m pa te santi m te ka vini. Men kounye a la jodi a m vini m jwenn manifestasyon la. M rèd mare ladan l. Jiskaske kò m pa kapab ankò, m rèd mare ladan l. Jovenel mechan.